Ti Joel, apa m tande w ap mache fè moun pou mwen, m sanble a ti vòlè, m sanble a gwo gangstè. Sa se kaka w ap di konsa man? Ou pa wè kiyès m ap imite, ou pa wè kiyès m sanble. Se Lil Wayne wi, se Jay-Z wi. E ou menm ak kiyès ou sanble? Sa vye malpwòpte bouretye w sanble wi. Pa ranse avè m nan. Monchè moun ki di w sa e manti l ap fè wi nèg. Gwosè tòg tankou, tankou nou te ka pale de ou man. Se pi tòg nan bouk la wi man. Ou konprann? Se ou nèg zo blòd yo wi man. Ou konprann? Toto man, silvouplè man, pa nan serye non man. Nèg yo ka pale tenten wi. E a mwen. Se sa m t ap di tou. Se sa m t ap vin fout ou de zoklo la. E timoun ou ye, ou konprann? E kay moun ou rete, ou pa ka pran sa Toto, Lewa, Jay-Z, Lil Wayne, Zo Blood m genyen man, ou konprann? Konprann bouch ou patnè. Ok. Monchè Toto, m pa t di w se vòlè non. M te di nèg yo, ou gen dwa pran sa k pa pou ou, but m pa t di w se vòlè non. Dayè blòdè m ou ye, ou konprann, se ou k sipèsta vil la, sa avè w m nan renmen vire, ou konprann. M just te di nèg yo sa, ou konprann, ti vòlè, ou konprann, li pa t gwo mo.